Yo deklare tekstyèlman, la majorite peyi pran lapawòl. Lachin deklare li kondane aksyon e atak ke Lèzetazini fè sou peyi Siri. Li di ke li rekonèt aksyon ki fèt la la a, li pa nòmal. Gen yon pakèt timoun ki pèdi lavi yo nan gaz ke yo itilize nan Siri. Men, li di, li p ap pran nan blòf sa a, se deklarasyon Lachin. Li di ke nou prè pou n kapab ede Larisi batay si pa aza l ap antre nan batay la. 2, Lachin deklare Lèzetazini te vante tèt li, te deklare ke youn nan gran prezidan, Saddam Hussein, kote ke otorite ameriken yo pou te kraze imaj Saddam Hussein, yo te di ke Saddam Hussein gen gaz e autres, yo bay dans les 48 heures y ap anvayi peyi a, ebyen yo anvayi Irak, yo fè fizye Saddam Hussein, e lè yo gade aprè 6 mwa, yo di yo ekskize yo, yo pa t janm twouve vrèman gaz ke yo te panse ke Saddam Hussein te genyen. Nan sans sa, Lachin deklare, nou mande a Siri pou l reprann pye l. Nan menm sans sa, reprezantan peyi Larisi te pran lapawòl a Loni jodi a la. Li deklare pou nos internautes k ap swiv la an dirèk, li di ke Lèzetazini panse ke l se sèl patwon nan mond lan. Nou vle fè l konnen ke l pa sèl patwon. Sa ki fèt la la a, gen tout akizasyon k ap fèt. Men, pa gon reyalite vrèman. De kote Larisi, yo deklare, s on wont pou Nasyonzini, s on souflèt pou Nasyonzini devan lemond. 3 peyi fon koalisyon san le sipò de Nasyonzini, yo deside pran mond lan an otaj. Yo fon atak san ke yo pa anonse okenn moun. Nan pwen sa a, peyi sa yo, asavwa Lachin, Larisi, yo mande yon eksplikasyon. Yo di ke se 3 peyi, Lafrans, Langletè, Lèzetazini, Wayòm Ini, oblije bay yon eksplikasyon sou sa k fèt la la. Yo deklare ke yo kondane ofisyèlman atak ki fèt la. Yo di, yo menm yo prepare pou yo reponn. Si Nasyonzini pa reponn nan brèf delè k pral rive la, ebyen, Larisi pral genyen pou l frape. De kote Liran, Lèzetazini deklare ke l pa gen okenn pwoblèm avèk Iran. Otorite iranyen yo deklare, si Siri se konsa yo ka fè l, nou menm nou prè pou n antre nan lagè. Dosye a vin difisil paske lè w genyen Siri, ou gen Larisi, ou genyen Liran, se peyi ki yo menm ki posede dè zam nikleyè e ki deside pa deside antre nan lojik la, sa vin bay Etazini yon refleksyon. Otorite ameriken yo, nan menm moman n ap pale a la a, yo deside kanpe entèvansyon yo t ap fè a la a. Yo fè yon premyè entèvansyon. Apati de jodi a la a, le prezidan ameriken, mesye Donald Trump, fè yon kanpe paske repèkisyon lòt peyi sa yo, Etazini pa t atann ak sa. Yo te atann ke tout lòt peyi yo ta pral bakòp Lèzetazini. Men lè w pran le Kanada, ou pran Litali, ou pran Lalmay, de pwisans ekonomik e nikleyè ki sou zòn nan timidman, ki pa sipòte aksyon an, ebyen k ap mande eksplikasyon, otorite ameriken yo santi ke dosye a pa bèl. Jan ke nou di l, Lafrans e Lèzetazini akonpaye de dotre peyi ki al fè aksyon sa a nan mond azyatik la, n ap raple ke gon w bann ekip ke ki pa t vle antre nan batay, ki di ke yo pral antre nan batay kounye a la a. Otorite ameriken yo santi ke Yo trè enkyè. Dosye a vin rive nan yon faz, 3 peyi fè yon kwalisyon, men se 3 peyi pa jwenn bakòp lemond lan. E si yo te jwenn li, li t ap yon siksè. Paske otorite yo deklare, sitou tankou Larisi, li di ke kòman sa fèt, Bachar el-Assad te prèske fini a pwoblèm teworis la. Poukisa e nan moman l prèske fin jwenn lapè pou l detwi teworis yo, epi pou se 3 pwisans deside anvayi e kraze tout sistèm ke l gen nan peyi l? Se pou sela yo di ke sa k dèyè dosye sa a yo poko wè l. Larisi deklare li pral antre nan batay. Lèzetazini di se fini. Aksyon ki sot fèt la la a, frapman fèt, men otorite ameriken yo trè enkyè paske yo pa t atann ke nan afwontman sa a ke Lèzetazini, yon peyi ki grann pwisans, ta tagèt e itilize nan moman an 103 misil yo dirèkteman frape peyi a, n ap pale de Siri, dega ke anpil moun te atann k ap fèt, se pa li menm paske Siri te prepare. Lè w pran 103 misil ke otorite ameriken yo avèk fòs koalisyon an tire sou peyi Siri, epi nan 103 a, gen 71 lòt ke yo shut down, otorite ameriken yo deklare ke gen 3 nan misil yo ki fè dega, ki tagèt sitou de plas ke otorite ameriken yo te bezwen. Nan moman aktyèl ke n ap pale a la, Lèzetazini pa di konbe moun ke l pèdi. Otorite ameriken yo pa di sitou nan entèvansyon an. Otorite ameriken yo deklare ke tout entèvansyon nou yo li siksè a 100 pou 100. De kote Bashar el-Assad, li deklare m pral demanti yo. Gen de dosye ke m pral met deyò. Jan ke m di la, mwen mande a Etazini. Se defi ke m bay. Eske m pa kraze omwen, m pa shut down 71 misil ke yo tire? Mwen gen de prèv. Se la deklarasyon fèt par le prezidan Bashar el-Assad. Peyi Larisi deklare, prezidan ris la, Vladimir Putin, di nou prè e n ap genyen pou n antre nan batay. Se kisa k pral pase nan mond lan la? Le petit Kim Jong Wong Pyong Wong Wong 2 poko fè okenn deklarasyon. E l genyen pou l rankontre avèk le prezidan ameriken, Mesye Donald Trump, pou y al chita ansanm. Se kisa k pral. Li pap twò fasil. Kore di Sid. Li pap twò fasil. Kore di Sid. Nou aktyèlman a pli ke 2000, 2500 moun an dirèk. Nou aktyèlman k ape swiv nou la a, ke l sou Facebook, ke l sou YouTube. N ape di nou mèsi ke nou an dirèk e nou konnen ke se youn nan rezo k ap enfòme nou atravè lemond a la minit de sa k ap pase a. Devwa nou, se enfòme nou. M ap tou pwofite di nou, nan moman m ap ba nou enfòmasyon la, rekonèt ke le système pa bò isit. Yo gon sistèm de tradiksyon k ap tradui enfòmasyon ke n ap bay la la a la minit. E lè l tradui, yo tradui li an misyon brit. Sa vle di ke lè yo tradui l, aprè yo senkwonize l e pou y al prezante l bay lòt peyi yo. Se pou nou di w ke nou gon chans pou n kapab enfòme nou an kreyòl, men de kote ke l YouTube, ke li Facebook, pou ke yo enfòme de sa n ap bay la. Pou ki bi yo fè l? Se paske dè ke w gentan atenn omwen 500 moun k ap swiv ou an dirèk, ebyen ou vin yon eleman a swiv. M pa bezwen di nou pou ke kounye a nou genyen omwen 8000 moun la a 10 000 moun k ap swiv nou la an dirèk nan moman n ap pale a la. Ebyen, Lèzetazini, d'autres puissances oblije swiv nou, e se pou sela, lè ke m pale m ba yon nouvèl, mwen di nou ke se Edouard Laventure Ernest Moloskot. C'est un Haïtien, yon jounalis ayisyen ki se yon devwa pou m enfòme nou, e se pou sela mwen mande nou rete swiv, jan ke n ap swiv la la, m ap genyen pou m enfòme nou. M pwofite pandan ke m ap pale avèk lemond la, pou m di a jèn Tibwa yo, jèn Gran Ravin yo, lòt jèn nan anviwonan yo mèsi. Mèsi pou travay nou, m pa konn kòman pou m di nou mèsi ankò. Paske nou montre m ke travay k ap fèt la, nou ba l valè. Nou montre m ke nou respekte travay k ap fèt la. M di nou kontinye, kontinye. Se pa di nou kontinye avèk lapè non. Nou pa ka nan lapè epi demen yon nèg parèt a yon zam l ap tire sou zòn kote ke nou deside fè lapè a epi n ap gade moun. Non. Nou vle lapè e m byen kontan. E m ap di l jodi a, sa k etone m, sa k fè kè m kontan, se paske gen enklizyon k ap fèt antre katye a katye. Ou pa bezwen di katye a ke w bezwen lapè non kote l. Li konnen ke se yon devwa, se Ayisyen avèk Ayisyen. M di nou mèsi Tibwa, mèsi Gran Ravin. Nou ban m egzanp ke nou se yon pèp ki respekte tèt nou. Sa k fèt la la, mwen menm, m te gen dwa pa ka fè l. Paske premyèman, mwen aletranje. Dezyèmman, m pa anfas nou pou m te wè nou fas a fas, m ap montre, monte andedan Tibwa, Gran Ravin, monte sitou sou zòn Bèlè, monte sou zòn Lasalin pou m ta pale avè nou. Men gras a sistèm sa a, medyòm sa a ki la, ki plis ke yon stasyon de radyo, ki plis ke yon chèn de televizyon, avèk yon senp telefòn ke n genyen, nou ka kominike avè nou nan rak bwa ke nou ye a, nan zòn ke nou ye ki defavorize a, epi nou gen chans pou nou rankontre avè m, pou nou pale avè m. M mande nou, kontinye kenbe, kenbe, kenbe inite sa a. Ou pa ka manje, frè a pa ka manje, ba l manje. Tan w pral pran yon zam pou desann yon frè bò lakay ou, di l non, petèt moman difisil ki pou ou a, l ap genyen pou l pase. Se pa tout jou w ap pòv, se pa tout jou w p ap ka manje, se pa tout jou ke w ap rete w ap soufri. E se sa ke m ap mande nou, nou menm k ap viv kounye a nan peyi a la a. Pa kite moun itilize nou. Ou se yon jèn. Lè m ap pale avèk de jèn, m te byen etone jodi a. M ap pale avèk de jèn ki nan Chili, lè w gade yo, se yon blòk nesans. M ap pale a de jèn ki yo menm ki nan Santo Domingo, k ap aprann pou yo ta vin doktè demen. Epi ou wè se yon bann bwat konesans ki lese peyi Dayiti. Alò, je demande encore ce soir à mon président, pandan ke m genyen près de 10 000 moun k ap swiv mwen an dirèk la kounye a nan moman m ap pale a la, se yon moman ke m gen privilèj pou m pale avèk, je parle avec mon président, je parle avec mon excellence. Quand je parle avec mon président, m ap pale a prezidan peyi a, moun ke m konnen ki pa zanmi m, mwen byen di l. Men m respekte l, c'est mon président. Kan m gen tout Ayisyen k ap swiv mwen la, prezidan, m te mande w li deja, m ap kontinye mande w li. Nos frères de la diaspora, Ayisyen k ap viv dans le monde, Yo bezwen yon sèl solisyon nan men w la, prezidan. Dwa de vòt. Dwa de vòt, prezidan, w ap soti gran. Vous allez être le président le plus puissant d'Haïti. Si w pase, mwen di w sa, prezidan. Vous n'avez pas besoin le parlement parce que vous êtes l'exécutif. Parleman gen dwa di non, ou ka parèt a yon dekrè. W ap di men poukisa tout moun sa yo o Kanada, o Brezil, Ozetazini, Lalmay, pa gon kote k pa gen Ayisyen prezidan. Le droit de vote. M ta renmen pou m nan fredi a. Ebyen, m gen nèj k ap tonbe, epi m tande eleksyon nan peyi m, epi m konnen ke pandan nèj la, m pral depoze yon bilten au nom de mon pays. Etranje ap gade l gran prezidan. M konte sou ou prezidan. M ap pale kè m ap rache prezidan. Paske m konnen w ka fè l. Nou p ap konte. Moun yo di w ke, si m di l an anglè, I don't care. Sa pa enterese yo de dola 50 lan. Yo ka manje dola 50 lan nan kèlke segond. Li pa gen valè, prezidan. Men yon dwa de vòt ke w ap bay, w ap bay dyaspora. M ap santi m fyè, wi. Mwen deyò. Men, bon, prezidan, menm lè m pa janm antre Ayiti ankò, m ap di w li jodi a. Menm lè m pa janm pile pye m nan peyi Dayiti, prezidan, ou ta ban m senpleman kado sa a, dwa de vòt pou la dyaspora. Ou wè kote m ap ye a, m ap chita, pa bò isit Ozetazini. Nou reyalize Prezidan Jovenel, ou pa konn ki enpak. Prezidan Jovenel, ou pa konn ki enpak ou pral fè la a non. Ou parèt a yon dekrè, dyaspora gen dwa pou l vote, ou retire nan tèt tout moun tout ti mantalite. Paske gen de moun ki pa aksepte dwa de vòt la, se paske yo santi ke yo limite. De dyaspora, lè n ap pale de dyaspora, prezidan, ou gen de zòm ki se son, pa menm de zòm entèlektyèl rafine, non. De moun nan dyaspora ki ka ede devlopman peyi a. Nou gen de moun valab tou wi nan peyi a. Men yo menm vle fon eksklizyon e ke dyaspora se yon bann moun ki pa rapòte anyen. Men mwa je tiens à vous le dire Monsieur le Président Jovenel Moïse, mwen konnen w kapab fè l. Se paske m gen prè de 10 000 moun an dirèk k ap gade m la wi Prezidan. M chwazi tou pale avè w. Bay dwa de vòt la. Ayisyen k ap travay, Ayisyen k ap lave asyèt nan dyaspora, Ayisyen ki yo menm k ap okipe ti granmoun nan dyaspora, Ayisyen k ap travay, k ap fè sekirite, k ap fè dotre djòb sal aletranje. Li p ap konsidere se yon kòb, yon djòb sal l ap fè non. L ap di, e! M gen yon dwa de vòt kounye a. Menm lè m ap travay sal jodi a, peyi m ban mwen aksè pou m gen yon dwa de vòt, m pral travay pli di pou ke peyi m ka chanje. Prezidan, ki espwa ke moun yo gen kounye a la? Se sèl ou menm wi. Ki espwa pèp ayisyen gen la? Se annik rete dòmi, manje, mouri. Men lè w ba yo, w ap travay, ou di ke je suis le président, m pa elimine okenn moun. W ap jwenn de moun ki anfas ou, ki pral di w ke pou enterè pèsonèl yo, prezidan, ou pa ka fè sa non. Ebyen, kisa? W ap limite moun k ap, moun ki bezwen travay yo, peyi a tou pa gen moun ki pou travay, epi w ap pran dyaspora, w ap ba l aksè. Men san ke yo pa konnen ke de kote dyaspora a, si l pa t la, jodi a prezidan se mande w t ap gen pou mande pou pèp sa a plis. Chak mwa, dans le monde entier, dyaspora ayisyen an, li voye dè e dè e dè e dè milyon de dola. E se sa k fè ke nou wè ke Ayiti pa tonbe menm jan avèk Letyopi. Se paske Ayisyen k deyò a, menm lè l pa ka voye 100 dola, li voye 50 dola, pou moun yo fè manje, pou yo pa tonbe mouri, prezidan. Si ti fasilite sa, nou pa mande anpil, non. Nou senpleman, yo senpleman mande prezidan ke w bay yon dwa de vòt. Mwen mande w aswè a, prezidan, cette affaire des éléments, yon bann entelijan ki nan gouvèneman an. M ap pale de gouvèneman, lè m pale de gouvèneman, enkli gouvèneman, senatè, depite. Je m'adresse à vous, monsieur le président. Tout moun pran dosye Petro Caribe a kòm yon kouvèti pou ke si pou peyi a avanse, yo pa kapab. Je m'adresse à vous, monsieur le président Jovenel Moïse. Vous avez le droit. Paske sa w pral fè a, se pa pou mwen, se pa pou li, se pou le peyi, prezidan. Si rete tout bon vre nan kòb Petro Caribe a, je vous demande ce soir, monsieur le président, li trè ouvè, wi. Vous êtes le président pour le bien du pays. Rantre men w nan Petro Caribe a, silvouplè. Nan kòb Petro Caribe a. N ap pale de 3 milliards de dollars. Si pa t gen dyaspora, te gen dwa pa genyen Petro Caribe non, prezidan. Si dyaspora jwe yon wòl enpòtan, poukisa nou pa pran yon sòm dajan, envesti l o non de dyaspora, kòmanse mete sou plas yon estrikti